Priyè nou se sa, priye pou frè nou, sè nou yo, ke pou Bondye pwoteje yo, e tankou sekretè te di, ebyen, ke volonte Bondye swa fèt, yo kapab retounen. Amèn. Frè m avèk sè m, nan ka sa a, Apot Pòl, nan sitiyasyon sa a, apot Pòl t ap preche yon levanjil, yon levanjil de fòs, yon levanjil vrèman kote moun yo t ap benyen, moun yo t ap jwenn lapawòl, kè moun yo te kontan, moun yo gade, yo pa t santi yo te dekouraje, yo te ankouraje pou yo te tande lapawòl de Dye. Fò m di nou aprèmidi a, lakay mwen m panse m di bon, aprèmidi a, gen anpil moun ki p ap vini akoz de sa ki pase yè la, se pa sa? E vandredi, vandredi ou yè? Yè, pa vre? Sa ki pase yè la, pral gen anpil moun ki pa vin legliz. Paske, kijan nou ye, nou se imen, lè m tande bagay sa a, sa fè m mal. Sa fè m mal anpil, ou pa kapab fè anyen nan sa ki ap pase a. Men, frè m avèk sè m, nan moman sa a, nan sitiyasyon sa a, nan kondisyon ke nou ye, ou pa bezwen dekouraje, Bondye nou an Bondye nou an vivan. Bondye nou an vivan. Paske, men sa k ap pase pèp ayisyen aktyèlman. Nou pa gen libète pou nou adore Bondye an Ayiti. Nan yon epòk, isit pa t gen laperèz, pa t gen perèz pou nou te adore Bondye nan Repiblik Dominikèn. Kounye an nou gen laperèz. Ki vle di si nou pa kapab Ayiti, nou pa kapab isit, nou rive nan yon moman, bagay la li grav pou nou, nou pa konn sa pou nou fè. Men yon sèl bagay, Bondye nou an vivan, li reyèl, li di nou nan dènye jou yo, n ap gen pèsekisyon. Men konnen li menm li te venk lemond. Konbyen moun ki prè pou venk lemond? Ebyen frè m se sa, se konsa l ye. Ebyen nou kapab wè nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt sitiyasyon, ebyen toujou gon bagay negatif ki pou pase anndan kote pèp Bondye a ye a. Ebyen si nou gade kote sè nou li pou nou, ebyen apot yo, yo t ap mache, ebyen apot yo, yo t ap prepare yo pou yo te prepare kisa? Lasent Sèn. Alò, aswè a nou p ap tèmine ta non, n ap tèmine yon lè, ebyen, pou nou kapab gentan ale. Ebyen, yo t ap prepare pou Lasent Sèn. Ebyen, si nou gade depi nan chapit 20 vèsè premye a, mesye yo te gen yon timilt. Ebyen, mesye yo, yo te gen yon pakèt pèsekisyon dèyè yo. Te gen dezòd, te gen, yo te konfi pa dè bri ke mesye yo t ap fè. Nan moun ki nan asanble yo. Te gen vakam, te gen ajitasyon, te tèlman de bri, ebyen, yo te soti pou yo te met men sou mesye yo. Yo te soti pou yo pran apot yo e sèvitè sa yo ki t ap fè travay Bondye a. E fò m di nou, tan mesye yo potko rive, paske mesye yo nan tan sa a, yo t ap mache, yo t ap preche labòn nouvèl, yo t ap louvri pòt, menm jan etid jodi a te genyen li, nan chak kote mesye yo te rive, ebyen yo te arive yo ouvri yon pòt pou levanjil la kapab preche. Ebyen mesye yo yo menm, yo pa t dakò sa, payen yo pa t dakò sa, yo te vle pou levanjil Bondye a rete san preche. Men, lòm te mèt fè sa yo vle, Satan te mèt fè sa yo vle, yo te mèt anpeche nou preche, men pawòl Bondye a se pou l preche kanmenm, legliz. Pawòl Bondye a se pou l rive jiska lemonn antye, jiska dènye pwent mond lan, ebyen, fò pawòl la li arive kanmenm. Ebyen, mesye yo t ap mache, lè yo rive nan kote sa k rele Twoas la, Twoas se yon kote nan nòdwès nan pwovens Azi Minè, kote nou jwenn la Tirki jodi a. Etan mesye yo rive, mesye yo ap kouri pou yo travèse, ebyen, lè yo rive nan moman sa a, yo t ap prepare yo pou yo te kapab prepare pen 100 leven an, ebyen, kote yo te di yo te anbake a Filip, ebyen, o bout de 5 jou, yo t ap rejwi pou yo te kapab rive nan Twoas, kote yo te pase apeprè 7 jou. Ebyen, le premier jour de la semaine, se sa k fè legliz la se jou pa li, legliz la pa la pou yo obsève le sabbat, legliz la la pou nou kapab le premier jour de la semaine pou nou selebre kisa? La Sent Sèn. Paske mesye yo, apot yo, yo te fè l le premier jour de la semaine, malgre nou menm nou fè l chak mwa, anpil legliz fè l chak mwa, ebyen, yo menm yo te reyini nan moman sa pou yo te kapab kontinye avèk travay sa. Ebyen, travay sa te soti depi nan Egzòd chapitre 12, le verset 17, kote Bondye te di yo nan dènye jou sa, prepare nou pou nou kapab prepare la Sent Sèn nan, epi l te di yo konsa, y ap kontinye avèk menm bagay sa, avèk la Sent Sèn nan, jiskaske de jenerasyon an jenerasyon. Ebyen, se sa mesye yo te ale la pou yo fè a. Men, malgre nou konnen apot Pòl se te yon gran òm de Dye, se te yon òm de la pawòl, se te yon òm Sentespri Bondye te avè li, lè nèg sa t ap pale, tout moun ta renmen koute l. Malere ta renmen koute l, òm de syans ta renmen koute l, kèlkeswa sa w ye, yo ta renmen koute l, paske l te gen pouvwa, li te gen pwisans Bondye nan li menm, Bondye te travay avè l espesyalman, ebyen pou l te kapab fè travay la. Yè lè yon sè di m konsa, pastè yo kraze legliz la. Alò se yon sè k renmen legliz la tou. Sè Charita di pastè yo kraze legliz la, pou yo pran tout moun sa nan legliz la, yo kraze legliz la. M pa fè repons non, lè l di pawòl la, m ap panse a pawòl la, m ap domine a pawòl la. Paske legliz la, se pa yon sèl moun ki dèyè l pou l ta kraze l non, anpil moun ta renmen kraze l, anpil moun nan lòt legliz ta renmen pran yon bout y ale avè l. Men legliz la, li, se pou Jezi de Nazarèt. Ebyen, legliz la, pèsonn p ap kapab kraze l. M te mèt ale, ou te mèt ale, yo te mèt pran lòt, menm jan sekretè a te di, ebyen yon lòt moun ap vini, y ap kontinye adore Lesenyè. Konbyen moun ki kwè nan Seyè aswè a? Yo te mèt voye nou tout ale, men limyè a, l ap toujou rete la, o non de Jezi. Se sa k limyè a. Yo mèt kouri dèyè w, yo mèt kouri dèyè m, men fòk gon moun ki pou rete pou pale de la parole de Dieu. Paske se yon lanp. Kisa Labib di? Ta parole est une et une lumière sur mon sentier. Se sa Letènèl la. Yo te mèt kouri avè m kòm pastè ki la, yon lòt pastè ap vini, de ap vini, ebyen pou yo kapab kontinye fè travay Bondye, paske travay Bondye a pa kab fèmen. Lòm vle fèmen l, e chak moun ki vle fèmen l, l ap jwenn ak Leseyè. Chak moun ki vle kraze travay la, w ap jwenn ak Leseyè. Paske travay sa a pa ka kanpe. Paske se yon travay pou sali de jenerasyon an jenerasyon. Le premier jour de la semaine, nous étions réunis pour rompre le pain. Paul, qui devait partir le lendemain, s'entretenait avec les disciples et il prolongea son discours jusqu'à minuit. Pòl te reyini avèk kisa? Avèk disip yo pou l te fè kisa legliz? Pou l te kapab patisipe dan la Sent Sèn avèk disip se Seyè a. Ebyen, bagay la te tèlman bon, levanjil la te tèlman bon, Li te tèlman gen pwisans ladan li, moun yo te tèlman enterese nan sa Pòl t ap di a, ebyen, olye yo ta tèmine a nevè oubyen a dizè, ebyen, bagay la pwolonje jiska minwi, paske bagay la te bon. Konbyen moun ki kwè lapawòl Bondye se yon bon bagay? Etan pastè ap dirije legliz la ap chante, m santi tout cheve nan tèt mwen ap. Legliz, nan lè nou wè moman sa yo, se lè pou nou sèvi Bondye pi byen. Konbyen moun ki la aswè a? Nan lè ou wè w ap pèsekite konsa, nan lè ou wè y ap kouri dèyè nou konsa, y ap choute nou a pye, yo pa pran nou pou anyen, yo pran nou pou nenpòt vye bèt, yo pran nou pou nenpòt tankou yon ravèt. Men Bondye pran w pou yon gwo bagay wi aswè a. Èske w la legliz? Bondye pran w pou yon gwo bagay. Frè Benè di w met valè w nan Bondye. Yo te mèt pa pran nou pou anyen, men Bondye li pran nou pou yon gwo bagay. Paske gen moun la gen anpil lajan, gen anpil milyon, ebyen yo pa gen sa nou genyen, yo pa p jwi sa nou gen ap jwi, paske nou menm nou gen Bondye nan nou menm, paske depi ou gen Bondye nan ou menm, ou pa menm moun nan ankò, ou se yon moun ki jan chanje, paske Kris rantre nan vi w. Se sa fè apot Pòl di, Si je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Ebyen legliz aswè a, bat pou Kris ap viv nan ou. Ou pa la legliz? Bat pou Kris ap viv nan ou, nan ou menm. Poukisa ou konnen apot Pòl t ap kouri konsa? L ap mache pote levanjil la. Li rive kote, li rive de seri kote l gen nofraj sou lanmè, li rive gen seri kote yo vle bat li, yo vle fè l tout bagay, men l pa t pè pou l te kapab preche levanjil Bondye a. Se sa k fè, mwen menm avèk ou, nou te mèt wè nenpòt sa k ap pase, se pou nou rete fidèl ak Jezi. Konbyen moun ki la aswè a? Nenpòt sa k ap pase, se pou nou rete fidèl avèk Bondye. Mond lan te mèt ap kraze, men si ou nan Bondye, Bondye ap pwoteje w kanmenm. Si ou nan Bondye, Bondye ap voye yon moun vin delivre w kanmenm. Li di konsa, le premier jour de la semaine, kote apot Pòl, li te ansanm avèk disip yo, li te pwolonje diskou a jiska minui. Alò, nou menm, si nou ta rive la jiska minui, se pòt la yo t ap fèmen kite m la. Men ou konn yon bagay, frè m avèk sè m. Pafwa nou a minui nou nan selilè nou. Nou a minui nou nan televizyon. Nou a minui n ap voye mesaj bò si bò la, n ap voye mesaj ale, paske dòmi pa nan je nou. Men li lè li tan tou, ebyen pou pèp Bondye a, olye w rete a minui ap voye mesaj, ap koute mizik, ap gade tout bagay sou entènèt, li ta bon a minui tou si nou ta met ajenou pou nou priye Leseyè. Paske lè sa a, se yon lè trè espesyal, kote anpil ènmi andeyò, kote lougawou ap vole, men si nou ta priye, gen kèk zèl nou ta kase o non de Jezi. Diskou a, kisa diskou a te genyen legliz? Li te pwolonje. Bagay la bon, ebyen l pwolonje jiska minui. Ebyen an nou gade si l ap kontinye toujou non. Bagay la te tèlman bon, ebyen li rive a minui. Ebyen aswè a, si nou ta rive a minui, detanzantan ou t ap wè yon grenn ap kouri sot ale. Gon bagay isit la k pa twò bon. Gen anpil moun, depi mesaj la ap preche, ou wè y ap kouri. Alò pafwa m konprann mesaj la yon jan pwolonje tou, li konn yon ti jan an reta. Men li ta pi bon pou w koute Leseyè. Amèn. Se bèl bagay wi lè w ta fin pran benediksyon pou w ale. Alò m pa di predikatè yo fè sa, men aswè a m ap ba nou 2 kilomèt. Wè, pa gen moun ki di anyen non. Se sa yo di, hum. Hum. Si w ban m 2 kilomèt, se kadna a m ap ba w wi, pas. Y ap fèmen kadna mwen, y ap fèmen. Men madanm nan ap kou. Premye moun ki prale, madanm nan. Ebyen, li di konsa, li, e nan 8 la, te gen anpil lò ki kote nan chanm wot. Se te yon chanm nan twazyèm etaj ki te byen wo. N ap gade depi avan Jezikri, Jezikri te di, e apre Jezikri te fin monte nan syèl, li te di mesye yo tann li, ebyen mesye yo kote yo te moute, yo te monte nan chanm wot, yo te al tann Leseyè pou yo te kapab resevwa kisa? Lesentespri, pou yo te kapab resevwa l. Ebyen nan twazyèm etaj, te gen anpil lanp limen, ebyen apot Pòl ap preche, l ap bay pawòl, etan l ap bay pawòl, se sa k fè anndan legliz, etan youn ap preche, ebyen lòt la, ou wè l on selilè anndan men l, l ap jwe, l ap pouse l konsa, oubyen lòt la, kote l chita, l ap pike lòt la, li ba l on pik bò kòt li, ou wè l vole yap, paske anndan legliz la, gen moun ki konekte, men gen moun ki pa konekte a Leseyè. Nou tout nou ta dwe konekte, paske lè w konekte, n ap resevwa kisa? Pwisans, n ap resevwa pouvwa, ebyen pou nou kapab sèvi lapawòl de Dye. Pafwa gen moun lè l legliz, se yon move pawòl l ap tann, tankou timoun sa yo dèyè a k ap ri, y ap jwe, pa vre? Men pawòl sa, li enteresan ni pou timoun, ni pou granmoun, paske se pa yon pawòl ki jwèt, se pawòl Leseyè. Epi, gade pou nou wè, nan 9 la, etan apot Pòl ap preche, gon ti nèg ki t ap dò. Alò yo di, misye petèt yon ti nèg 14 zan, se sa yo di. Malgre li di un jeune homme, yo di petèt yon ti nèg 14 zan, 16 rive 18 an, misye te ka te fatige. Kòm Labib di ke te gen anpil lanp, gen moun ki konn lanp tèt gridap la? Lè lanp tèt gridap la ap bay lafimen, lè w gade plim tounen w foure men ladan l, ou konn wè yon pakèt tankou nou poko janm fè eksperyans sa, pa vre? Yo di petèt lanp lan te kapab soule misye, twòp lafimen te kapab soule misye, paske te gen yon ekleraj ki te trè espesyal. Ebyen, lè misye rete konsa nan bò fenèt la, epi misye ta chache yon lòt ti kote li dòmi. Mwen, m konnen yon moun, m konnen yon sèvitè, lè l ap dòmi, li pa janm moute fenèt pou l dòmi. Li pa janm chache fenèt pou l dòmi, li chache yon kote, petèt li chita nan mitan kèk frè, ebyen si l ap fè yon kout tèt, ebyen li frape avèk yon moun. Mwen menm nan machin pafwa, m ap dòmi, m chita nan machin nan, m konn frape yon moun, se lè m frape, m di a, perdóname. Paske nou tout nou konn fè ti dòmi nou, nou ap dòmi, anpil nan nou menm, nou legliz n ap dòmi. Men konsèy m ta ba ou aswè a, si ou nan legliz, ou wè ou anlè w ap dòmi, pa pran fenèt la pou ou ka tonbe, ou ka mouri. Pito ou pran bò kote yon moun, chita bò kote li, petèt w a ba l yon kout tèt. Tèt la pa al kase, petèt yon konkonm a leve nan tèt la. Men ou menm ou pap tonbe pou mouri. Ebyen jèn nan se sa l fè, li chita etan l ap dòmi nan fenèt la, ebyen apot Pòl, misye ap dòmi, apot Pòl ap preche. Misye ap dòmi, Sentespri Bondye ap fè travay li. Epi se lè a l ap gonfle plis. Se Ebyen levanjil Kris la ap preche, misye ap dòmi. Frè m ak sè mwen, nou dwe reveye paske lapawòl la se kisa l ye? Se limyè. Ebyen, Pòl, kote misye rete nan diskou li, l ap bay diskou li, ebyen, ti nèg la rete, li soti nan twazyèm etaj, li sot tonbe. Frè m avèk sè m. W a imajine w ki responsabilite ki te sou do apot Pòl. Etan l ap preche, anpil moun ap koute lapawòl la, epi gen yon moun soti sou twazyèm etaj, li sot tonbe. Ki responsabilite apot Pòl? Anpil moun pral kritike l plis, paske te deja gen yon pakèt moun ki pa t dakò avè l. Ebyen, pou yo vin tande yon moun sot tonbe anndan, ebyen, pou moun sa a mouri, kiyès ki lakòz? Yo t ap ba li chaj la pote kanmenm. Ebyen, apot Pòl, pa bliye poukisa l te ale, li te ale pou l te al prepare kisa? Lasentsèn. Piske l ale pou l prepare lasentsèn, l ap preche avan l bay li pou yon nèg sot anlè l sot tonbe l mouri, sa k pase lasentsèn sa a? La, gen kèk bagay, se swa yo ta rele ofisye yo, ebyen, vin nan legliz la, Ebyen nèg sa tap preche men yon moun mouri gen moun ki tap chanje pawòl la yo pa tap janm di se dòmi l tap dòmi nan fenèt yo tap chache yon fason ebyen pou yo arete apot la kanmenm ebyen li gen yon gwo responsabilite pou li men apot Pòl te gen yon gwo bagay nan li aswè a apot Pòl te gen yon bagay ki te pi fò pase sa lòm te kapab di pase sa moun te kapab panse. Lespri Bondye te avè li. Ebyen, Lespri Bondye pa t lage li, ebyen, pou l te kapab fè mirak. Ebyen, lè l tonbe nan twazyèm etaj la, Labib di ki kote l tonbe? Ki kote l tonbe? Tonbe deyò. Franse a di tonbe anba. Ebyen, misye tonbe. Ebyen, etan misye tonbe, malerezman pou misye, sa k pase li? Mouri. Misye mouri, pa vre? Misye tonbe, ebyen, misye pa kapab leve ankò. Ebyen, piske misye tonbe, l pa kapab leve ankò, ebyen, Pòl li menm la, se pou l chache yon solisyon, ebyen, pou pwoblèm nan kapab rezoud. E solisyon an pou l rezoud, se rele Jezi de Nazarèt, se rele Letènèl dèzame, ebyen, depi l rele Letènèl, pwoblèm nan ap rezoud kanmenm. Te gen yon sèvitè, te gen yon pwofèt, te gen yon madanm ki te gen yon sèl pitit gason. Misye te di konsa, Lè m retounen la, w ap gen yon pitit, madanm. Ebyen, lè misye retounen vrèman, madanm nan vin gen pitit gason an. Etan madanm nan rete konsa, pitit gason an, li rete konsa, pop, li mouri. Madanm nan pa kriye, l pa fè anyen, ni l pa rele papa pitit la, di l men sa k te pase. Madanm nan di, m konn sa m p ap fè, mwen pral chache òm de Dye a. Konbyen moun ki la aswè a? Konbyen moun ki òm de Dye? Konbyen moun ki fanm de Dye aswè a? Gen moman se pa kriye w kriye, gen moman se pa kouri w kouri, gen moman se rele Letènèl. Epi depi w rele Letènèl, li pa ka pa tande w. Depi w rele l a tout kè w, l ap tande w kanmenm. Ebyen, lè apot Pòl tande sa, lè l wè sa, ebyen, apot Pòl, se pencha, mais Paul étant descendu, se pencha sur lui et prit dans ses bras en disant, Ne vous troublez pas, car son âme est en lui. Ebyen, apot Pòl di moun yo, nou pa bezwen pè non, nou pa bezwen rele, ebyen, misye li pa mouri. Ebyen, se sa Labib di, ebyen, moun ki nan Kris, ou pa mouri, w ap gen lavi ankò. Ebyen, apot Pòl, li pran misye, epi l pran misye, li priye pou misye, ebyen, sa k pase, quand fut remonté, il prit le pain et mangea. Pa bliye ki wòl, ki sa apot Pòl te vin fè? Li te vini pou l te prepare Lasentsèn. Men lanmò sa a te vini pou l kanpe Lasentsèn nan. Se pa sa legliz? Lanmò sa a te vini pou te frennen Lasentsèn nan. Ebyen jodi a tou, ebyen jodi a nou te panse nou pa t ap gen Lasentsèn. Men o non de Jezi, nou vin pran Lasentsèn nan o non de Jezi. li fèmen jodi a. La Romana gon legliz yo antre ladan l. Men w konn yon bagay frè m avèk sè m. Ou pa bezwen pè. Sa k nan ou a l pi fò ke sa k nan mond lan. Kisa k nan ou aswè a? Kisa k nan ou aswè a? Kisa k nan ou aswè a? Jezi. Ebyen Jezi pi fò pase nenpòt bagay. Jezi pi fò pase konplo. Jezi pi fò pase wonga. Jezi pi fò pase chèf imigrasyon. Jezi pi fò pase prezidan. Paske nenpòt sa w ye a, Jezi kapab domine yo. Jezi kapab chanje yo. Ou te kapab pran yon desizyon, ou konnen w ap mache avè l. Epi Jezi ka di w, ebyen aswè a m vin pran nonm ou wi. Pa jwe avèk moun sa yo ou wè ki nwè, ki lèd la non, ebyen moun sa yo se pou mwen yo yo ye. Epi, apot Pòl, lè l fin fè travay li, avan m tèmine, m ap mande dyak yo, nou mèt kòmanse vin priye wi. Apot Pòl. Apot Pòl tèlman se yon apot ki gen Bondye avèk li, nan Actes des Apôtres chapitre 21, apot Pòl te genyen pou l ale a Jerizalèm. Men etan l gen pou l ale a Jerizalèm nan, gen yon pwofèt yo te rele Agabis. Agabis vin pwofetize devan Pòl. Li di Pòl konsa, li di konsa, Sentiwon sa a m wè la a, Mèt sentiwon an, lè l rive an Jerizalèm, se konsa yo pral mare l, y ap mare de men l, y ap mare de pye l, e se konsa li pral mouri. E lè Pòl rive, si nou vle, nou kapab gade depi nan Ak chapitre 21, le vèsè 10 a kontinye. Ebyen, lè Pòl wè sa, Pòl vin, pawòl la vin tonbe nan tèt Pòl, moun yo kòmanse ap lapriyè pou Pòl pa al Jerizalèm. E Pòl te gen yon travay trè espesyal pou l al fè a Jerizalèm. Il fo ke Pòl te ale kanmenm a Jerizalèm. Moun yo ap priye, yo tèlman wè sa ka pral rive Pòl, yo tèlman wè yo pral maltrete Pòl, y ap mande Pòl, yo di Pòl, piga w ale nan zòn sa a. Ebyen, Pòl reponn yo, li vèsè 13 mwen, e Ak chapit 21 vèsè 13, pou nou wè kiyès ki Pòl. Pòl tèlman wè moun yo pè pou li, men Pòl pa t pè pou sa k ap rive l. Pòl te di konsa, Ebyen, si pou m mouri nan non Jezi, se pou m mouri nan non Jezi. Ebyen, tout moun k ap sèvi Jezi, si pou w gen mouri pou Jezi, ebyen, ou mèt mouri pou li, ou pa bezwen pè non legliz. Sa l di, sa l di? Ahan. Gade 13 la pou wè si se li. Men li reponn li, Pouki pou n ap kriye konsa, pou n ap chache kraze kouraj mwen konsa? Mwen menm, se pa pare sèlman mwen pare pou kite yo mare mwen. Men, si m mouri, vini m ap mouri pou Senyè Jezi nan Jerizalèm. Nou tande sa Pòl di, sa nou gen n ap kriye konsa? Nou pa bezwen kriye pou mwen. Ebyen, si mouri vini pou m mouri an Jerizalèm, m ap mouri pou non Leseyè. Konbyen moun la k prè pou mouri pou non Seyè a? Amèn nan piti wi. Konbyen moun la k prè pou mouri pou non Seyè a? Ebyen, se sa wi. An 1600, gen yon òm de Dye yo rele Jan Jis. Misye t ap preche la pawòl de Dye. Misye t ap preche, l tèlman ap preche, mesye yo vin rele misye, yo arete misye, yo di misye konsa, Sèl fason pou w sove,. se pa preche la parole de Dieu. Ou konn sa misye reponn li? Yo, l ap preche pawòl la, l ap toujou kontinye preche l. Yo vin prepare yon sòt de bwa, dife, bagay sa, yo met misye chita sou chèz li, epi pakèt dife, bwa yo anba li, yo pral limen ti bwa yo, ebyen pou misye brile. Etan y ap limen dife pou l brile, li pale avèk Leseyè, li chante, li mouri, men nanm ni ale avèk Leseyè. Se sa k fè apot Pòl di, mourir en Christ c'est un gain. Lè w mouri pou Kris, ebyen w genyen batay la. Ebyen, apot Pòl, kòm li te ale pou l te prepare la Sent Sèn, apre ti nèg la fin leve vivan, ebyen, li remonte l prepare la Sent Sèn. M pa bezwen di w kisa k te pase anndan sa a. Moun yo te santi yo pi byen, yo santi Bondye te avè yo, yo te santi se yon òm de Dye, malgre te gen pwoblèm, Bondye te kalme pwoblèm nan kanmenm. Ebyen, aswè a, m konnen w gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm, legliz la gen pwoblèm, pa gen okenn nan nou menm ki pa gen pwoblèm. Men toujou sonje, n ap sèvi yon Bondye ki vivan, n ap sèvi yon Bondye ki reyèl, yon Bondye ki toujou avèk, ki la avèk nou, epi l ap ansanm avèk nou pou letan, pou letènite. Ke gras Bondye beni w aswè a. Pa dekouraje!